Aksidan m fè wè, jan machin nan kraze. M pa mouri, m la. Wè, aksidan m fè wè, jan machin nan kraze. M pa mouri, m la. Salut et bienvenue sou chanèl paw la. Si se premye fwa ou wè chanèl sa, nap swete w byenvni e abòne. Kolonèl viktim de yon aksidan jodi a, sa te vrèman terib, nap fin pale w de sa nan fen videyo a. Si w pa ta renmen pèdi anyen, ou dwe gad videyo sa jiska lafen. Florence pat rete nan silans li, li tap pale avèk fanatik li yo. Nou pral fè w swiv ansanm. Hi guys, this your girl Flo, Flo, Flo. I wanted to let you all know that I appreciate every single one of you that's following me, okay? M apresye chak grenn nan nou k ap swiv mwen, ki like yon post mwen, ki kòmante anba foto m, videyo m. M jis vle pataje lanmou jodi an, ok, anpil lanmou, e rete pozitif, epi I love you guys, m renmen nou anpil. Ankò yon fwa, mèsi, mèsi, mèsi a tout moun k ap swiv mwen. Mèsi, m renmen nou. Mwah. Flo Nation, I love you too. Daprè yon sous enfòmasyon ki fyab, yo fè nou konnen Kolonèl te fin bwè epi tou l pran machin li pou l pran lari. Men l pa t rive twò lwen, li te viktim pa yon aksidan e sa ki ta pral pèmèt machin li an fwaktire. Anpil fwa atis yo, lè yo fin bwè, yo pa janm eseye reflechi pou yo pa sòti avèk veyikil. Sa te vrèman grav, men Bondye pou li l pa t rive blese. N ap raple w yè King nan te fè yon pòs sou Instagram, anpil moun te kòmante e l fè konnen apati mizik lan fin sòti e videyo a fin sòti, l ap pran kontwòl game nan jan l te konn okipe l la. Li p ap kite fanatik li yo, li bezwen atansyon nou. Nou ka li l e tout detay yo nan videyo sa. Blondedy te gon fanatik ki di li renmen l anpil men l fè twòp tenten. Jan n ap gade l la, Blondedy pa t neglije e pa t ezite reponn li nan fason sa n ap gade nan ekran. Nou renmen w anpil, si w te renmen ide a, like videyo a, kòmante epitou pataje pou w ka toujou gen tout detay de atis yo. Orevwa.